Ah, mesye. Lòt jou, si m konn sa k rive menm. M ap gade yon sinema menm. Gon aktè k ap tire bal ak bandi a menm. Devèn pou mwen, m te chita anfas telefòn nan menm. Anfas telefòn nan m chita menm. Konn bal la pèse vit non menm. Li pran m nan tèt wi menm. M mouri menm. Lè m vin esplike Popo sa menn. Misye pa kwè menn, fè video a parèt nan je m pou misye ap byen gade video a. Misye wè tout mwen ki pase yo wi menn. Ou te wè bagay yo? Monchè lè m fin gade sa m tris anpil. Sou menm dosye video sa frè. Lè misye tap gade, lè bèy la tap pase a m te kouche sou kabann nan, anndan televizyon an. Lè sa m Lè nèg yo ap tire a ou te la? Wi, m te la, andan kabann nan, andan televizyon an, sa vle di m pa nan dou. Konnya la, lè m wè misye pran bal la, m ale m kouri, m di non m pa ka gason m ap kouri. Tande, lè sa m poko te rantre non. Epi lè m gade m wè misye ka mouri tout bon, bon bal vre. Epi m pase pa dèyè nèt, m kache, m pase m di m pè mouri konnya. Mesye, an palan de sa, ban m di nou yon bagay ki pase. Mesye, pa gen pi bèl vi pase lè w mouri non. Mesye, avanyè, m al nan yon ba, anba a. Yo, lè m rive nan ba a, m al byè bwè. Kounya, bwè, byè bwè. M al bwè byè, bwè byè. Kounya la, ki nèg nou devine ki vin sèvi m, mesye? Lè m gade, m wè Jovenel an bikini epi avèk yon kòtèj sekirite dèyè l. Pami sekirite yo, gen yonn nan nèg yo, kiyès nou panse m wè mesye? Anèl. Yo!